Ban m rele, ban m rele, ban m rele larèn. Kyèt, ban m rele. Oh, kiyès k ap rele m la? Alo? Oh, cheri, sa k pase? Wi, papi, kòman w ye? Ou sonje pwogram nan m te envite w avan yè an? Se vre, pisin nan? Pwogram pisin nan, men nou, yeah, men, bay Top Fandal, biwo transfè t ap òganize an. Non, pa gen pwoblèm, cheri. Cheri, ou konn sa, ou konnen sa m renmen? M renmen lè w mete ti rad kòmsi depi w parèt m tou di men bagay. Oh, ti rad la? Wè li pou mete. Ah, kòmsi w te konnen? Se li k deja sou mwen la. Anben oke, papi. Anben oke, sèl sa piga w ap fè m fè jalouzi. Ah, ki bagay jalouzi w ap vin pale la? Non, bon, ou konnen e sèl ou m gen, m te toujou di w sa. Enben oke cheri, m ap tann ou. M konnen w ap. M ap vini. Bizou cheri, bizou. Bye. Kèt pral fè bagay mesye. Hey! Nèg sa rele m la, m al byen ouvè kò m nan pisin sa. Ti rad la deja tou sou mwen la. Vye pòt sa menm toujou gon defo ap fèmen li pa ka fèmen. Rayi m rayi avè l. Lè vin yon solèy cho konsa w oblije sòti w ap chache yon moun pou al. Wi mwen menm tou wi. Mwen m pa dòmi ditou ditou. Tèlman m ap panse avè w m sezi wi. Oh bebe ou konn sa m plis renmen wi. Se le maten lè w ap rele m pou di cheri ou te byen dòmi? Oh shit. Epi m ap di w wi cheri sèl ou k te manke m. M renmen sa anpil. Yo bebe avan m chita m ap panse m di kèt èske fanm sa konn kaka? Oh cheri m pa kwè non. M pa kwè. Gato kaka ou ka kaka gato kaka. Ban m rele l pou mwen. Domine lespri. Oh, cheri, kiyès k ap rele w konsa la? Kiyès k ap rele w la? Non, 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 cheri, m jalou wi. M jalou. Ou pa vin gate moman, ou pa vin gate moman m nan la, non. Kiyès k ap rele w konsa? Cheri, kwè m te di w se lè m gen. Pwochèn fwa l sone, w ap reponn apèl la. Oubyen m ap reponn. Ou wè telefòn nan ap sone l pa pran ni, li pa pran telefòn nan, e bagay m rayi l fè m wi. Oh, m konn sa m ap fè. Paske Top Fandalini Transfè gen yon pwogram pisin l ap fè, m si se ladann li ka ye. M pral lòt bò a pou m wè. Baby, wè si m pa t gen w, anfen. Mond lan pa t ap gen sans cheri si m pa t se do tou bebe. Cheri. Ou sanble yon syèl kòmsi ki san Jezi. Oh chè! Cheri, ou konn sa m plis renmen? Se lòtrejou lè nou t al nan restoran an. Gon ti dam k ap gade w, m move! Paske kote m renmen nèg lan, m pa dakò pataje w cheri. Se poutèt sa, si m konnen w gon lòt fi. Ou konn kòman m santi m lè w pete m pa pran sant li. Oh papi, w ap pase m nan betiz, kòman m pete w pa pran sant li an? Cheri, se pa nenpòt moun ki pete. Pete w yo ra. Cheri, ou konn sa m renmen? M santi m fyè lè m ansanm avè w paske w ban m tout enpòtans mwen. Ou fè m santi m ap viv, cheri. Kòmsi valè yon fi, se nèg la ki pou ba li. Wi, cheri, m renmen sa. Ou tèlman bèl. Gen dèfwa, yo, m pa a kisa m ka konpare bèl la non. Oh, bebe, m renmen sa, cheri. Ou ban m tout valè. Ou sanble yon pisin ki vid san dlo. Kiyès k ap frape pòt sa a konsa a? Ak moun k ap ouvè pòt sa a menm menm? Kote moun sa a ye la? Dat mwen frape la. Pa nan fè mwen a moun nan pòt la non. Pa ka chèf m ap fè sekirite yon kote pou moun ap frape yon pòt konsa. Kòman sa se fè? Moun k ap vin ouvè pòt la, vin ouvè l pou mwen non m bezwen antre a. Sa w bezwen? Non, ou pa ka antre konsa. Non, ou pa ka antre konsa. Fò w ka di m kisa w bezwen. Kote yon moun mwen vini anndan, m bezwen. Kot kiyès ou bezwen? Fò w ka di m kisa w bezwen, sa w pral regle avèk moun nan. Sa w ap di m konsa mesye? Ban m pase mesye. Men wi, se konsa wi. Depi e nan peyi blan nou ye, nou tout gen dwa sou tout nèg. Ou vin a tout gang mwen. Bòs Fondòl. Bon gad yon tintin, dat map rele w telefòn nan ou pa pran gade. Koze sa! Ki koze sa? Lage m wi, lage m wi, lage m, lage m wi map pran, lage m wi map pran. Map pral avè w li menm, poze w, poze w li menm, map pral avè w, kite m defann Apa nou pa mal pran mezanmi? Non, non. Èske ou te di m ou gen madanm? Èske ou te di m ou gen madanm? Ou pa janm di m ou gen madanm. E pa fè m bagay konsa cheri. Kòman w fè renmen m? Non, se pa kesyon. Sa l ye pou ou? Pa fè sa, men. Wè, ban m di w bagay cheri, ban m di w, ou gen de chwa. Swa mwen menm, oubyen li menm. Paske mwen menm, pou avè m, m pa dakò pataje w avèk whatever moun. Ou konprann sa m di w lan, kopye sa m di w lan. Sa k fè w renmen m? On moun ki wè nan mwen ki fè w renmen m. Ah, on moun ki wè nan ou ki fè li vin fè tout eskandal sa yo la? Non cheri, oubyen w pou mwen, oubyen w pou li. E mwen m p ap dakò pèdi w cheri. M p ap dakò pèdi w. Ok papi, m padone w men m pa pran sa kòm abitid. E m swete ke ou pa nan relasyon avè l tou. M swete sa. Non, tèt frèt bebe. Men kilè l ye la la, jodi a gen 3 jou la depi bandi a pa ba la. Bandi a pa ba la la, sou la ka mete 7 kouch. Piman pike, piman bouk. Mete w la, se ou si w pike w ap pike je moun. Depi w pa pike w p ap pike je moun. Jodi a la m ap pase la pou m pase yon lajan la. Gade sa non, bon mesye. Non peyi, bon se sou sa m viv. Ginen 7, 7 pa la 3, 7 pa Ave Maria. Pastè Mosè nou Anthony Siswati. Tann sa k ap vini an. Bon si m pa ka pase jodi a pou m pa fè lajan, kote kòl lajan, kote lajan gwòg mwen ye? Kote manje a ye? An nou ginen. Salopri. Sa k pase? On moun ki te esplike m, li di, m te di l m bezwen ougan pou fè yon bagay pou mwen, li te voye m kote w. Men w vin lakay mwen twò nan nwit ti fanm. E pwoche pi pre m pou sa m ti an pa tande. Mwen ti an soud. Ebyen, e kote w m te vini pou te ka fè yon travay pou mwen pou yon nèg. Yon nèg m gen la k ap ban m pwoblèm. M bezwen pou mete l tèt atè. Tout sa m di l se sa. Se sa sèlman m bezwen nan men w. O, tèt atè. Ou pa gen yon bagay li, tankou yon vye kichòy li. Ki kichòy? Pale m klè. Kenpòt bagay mouche genyen, ou mèt ban mwen. Ki jan de bagay konsa? Kenpòt bagay li genyen. Kenpòt bagay tankou yon vye rad, yon vye kalson, yon vye chimizèt. Ou mèt ban mwen. Kenpòt sa w genyen ou mèt ban mwen. Ah ebyen ok, m pa t mache avè l la, m ale, m pral dèyè li, m ap fè l ba ou. Men fò sa fè sa nan konbyen minit wi. Paske depi l fè sizè la, m p ap ka rele dyab ankò. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ou mèt fè sa rapid, fè sa. Dakò. Monchè, nan nwit sa la m pa ka travay. Fanm nan tounen dendye vre. Au nom de Dieu le Père, Dieu le Fils, Dieu le Saint-Esprit, ainsi soit-il, le Créateur. Pasteur nos nous yann c'est une passion, amen. Ago, ago, ago. Li fè lè sa m pa ka rele ginen. Nou konnen ke nou ban m dwa deja. N ap kite travay la pou dendye vre.